E bonswa tout moun, bonjou, se Maji Blan Gratis ki antre nan kay ou avèk yon videyo de jou an jou e n ap ba ou kèlke rityèl. Malgre granmoun yo pa la, yo mouri kite eritaj yo pou nou e nou oblije ap pratike yo. Malgre se pa vle n ta vle, men ou konnen maji blan depi ou t ap sèvi avèk granparan ou e li vin arive desede, ou menm si w wè w ka bay popilasyon an sèvis nan sans pa w, e fòk ou toujou fè sa. Ebyen jodi a san pli tarde, nou pote yon rityèl pou ou pou n moutre w ak rityèl sa e yo p ap ka pran nèg ou nan men w. Ak rityèl sa yo p ap ka pran mari w nan men w. Nou prale trè vit, videyo sa m vle l dire 4 minit. E nou wè w ap bezwen yon kotèks, kotèks sanw, men se nan peryòd ou gen règ ou. Kachnen sa reprezante kotèks la. W ap bezwen foto moun nan, ok, foto moun nan. W ap bezwen foto moun nan, ou pral ekri non moun nan dèyè foto sa. Ok, apre sa, w ap bezwen poud kanèl. Men, poud kanèl la, nou pa genyen l la, ou menm, m panse ou konn poud kanèl. W ap achte poud kanèl la. Epi, w ap bezwen yon ti fisèl wouj. Ou ka achte yon fil yo konn koud alamen yo, yon fisèl wouj, jis pou lè m fin di w sa w pral fè a, pou w ka prepare l. Ebyen, ak resèt sa, yo p ap ka pran mari w nan men w. Ok, ou menm k aletranje, Ayiti, Sendomeng, Bahamas, Gwadloup, Sen Maten, Ladominik, Giyàn fransèz, Giyàn anglèz, depi w ap viv kote sa yo, ou ka fè rityèl sa a, yo p ap ka pran mari w nan men w avèk yon priyè, avèk senpte sa yo. Ok, men se nan moman ou gen règ ou. N ap pran poz la, n ap montre w kòman pou w abòne avèk chanèl la, pou w pa rate okenn videyo. Apre sa, n ap tounen. Ann abòne ansanm, nou tout, ann nou abòne ansanm si w fèk parèt sou chanèl la, ann fè l ansanm. E mèsi dèske ou abòne avèk chanèl la. Fòk nou di w jan nou te di w la, avèk yon kotèks ki gen sanw, epi foto mari w, foto mennaj ou, yo p ap ka pran nèg ou nan men w. Men lè w fin fè sa m ap di w la, se nan simityè ou pral plante l devan bawon avèk yon priyè. Si w rive nan simityè a, ou pa konn bawon moun k ap siveye l la, annik ba moun nan yon 25 goud oubyen yon 10 goud, sa pral depan de ou menm, yon 500 goud, yon 50 dola pou l moutre w kote bawon ye lè nou fin di w sa w pral fè a. Kisa w ap fè? W ap pran kotèks la, kotèks ki gen san w lan, epi w ap pran foto mari w, ou pran foto mari w, ou mete l sou li. Men non l ap ekri dèyè do l. Lè w fin met foto a sou li, kounye a kisa w ap fè? W ap pran poud kanèl la, ou vide l sou li. Lè w fin vide l sou li, kounye a, w ap plwaye li an 3. Sa fè 1. Sa fè 2. Epi sa fè 3. M plwaye li an 3. Kounye a sa m ap fè? M ap pran fisèl wouj la, mare l. Ok? Mare l ansanm avèk poud kanèl la. M panse nou konn poud kanèl. E n a va mete li pou mwen silvouplè, eskize m, paske m pa t gentan achte poud kanèl. Epi kounye a mwen mare kotèks sa avèk fil wouj la. Kounye a kisa m pral fè? Mwen pral nan pye bawon avèk yon ti kleren, epi yon ti monnen pou m lage devan pye l, m ap fouye yon twou. M ap plante li nan pye bawon. Ou menm, si w pa vle l twò efikas, ou ka plante l anndan simityè a. Men, lè w rive nan simityè a, si w gentan rive nan simityè a, mande moun k ap veye l la, kote bawon ye, epi l pral moutre w li. Epi lè w rive nan pye bawon, w ap fouye yon twou, ou mete l, ou pale avèk bawon, epi ou resite priyè sa a mwen kite nan deskripsyon videyo a. W ap resite priyè sa a, epi nenpòt moun pa ka pran mari w nan men w, wadèvè moun nan, se ou menm l ap wè sèlman. Moun p ap ka pran nèg sa a nan men w. Se kan nou separe, youn arive mouri, moun sa ap ka gen mennaj oubyen l ap ka gen mari. M espere ou konprann avèk kotèks ou, foto nèg la, epi ou ekri foto a dèyè non l, epi yon ti poud kanèl, epi moun p ap ka pran nèg ou nan men w. M espere ou konprann, se abòne, pataje, like. Mèsi, se te Maji Blan Gratis. Mati fouyi, bila bila, ba fè kwe chita. Simbi ande zo pwen kay mwe. nèg yo ki ap sonde mwen, pa vre o. Simbi Andezo pran chans mwen. Nèg yo di ap sonde mwen, pa vre o. Bondye fè.